Byenveni sou Sa k Pase Sent Lisi, non m se Maggie Remy. Jodi a nan estidyo ansanm avèk nou, nou genyen Doktè Celucien Joseph, Doktè Joseph, ki se yon asistan pwofesè anglè nan Indian River State College, ki la ansanm avèk mwen nan estidyo an, kote nou pral kòmanse yon seri de diskisyon sou istwa Dayiti. Jodi an li pral pale de de liv ke li ekri e patisipasyon li nan klèb kiltirèl ayisyen an ki nan Indian River State College. Epi li pral di nou ankò kisa l fè nan kominote a e kòman nou menm Ayisyen avèk timoun yo k ap viv nan kominote an k ap patisipe nan sa k ap fèt isi Ozetazini nan St. Lucie County epi ebyen sa k ap pase osi ann Ayiti. Doktè Lou, bonjou e byenveni sou Sa k Pase Sent Lisi. Bonjou Maggie, se yon plezi. Ok. Di nou, di kominote an, kisa w fè nan kominote Sent Lucie County an? Alò, m pa konn depi kilè w bò isi an, men di nou kisa w fè. Bon, kòm ou deja di, non m se Celucien Joseph. Mwen gen sèlman 1 an nan kominote Sent Lucie an. Mwen, avan sa, nou te abite West Palm Beach. Mwen ansenye nan Indian River State College, kote m ansenye anglè, epi ede etidyan ekri byen, epi ansenye literati, epi tou ke mwen eseye aktiv nan kominote ayisyèn nan, nan aktivite, diferan aktivite kiltirèl ki antreprann chak moman. Ok. Non sèlman ou se yon pwofesè, ou se yon ekriven. Ou gen de liv ke w ekri deja. Premye liv ke w ekri an, se Ras, Relijyon e Revolisyon Ayisyèn. Di nou kisa k te motive w ki fè w te ekri liv sa a? Bon, liv sa, li kòm yon rechèchè, epi tou ke kòm yon savan, mwen enterese nan lè panse, kòman panse enfliyanse fason ke nou viv e fason ke desizyon ke nou fè. E patikilyèman, youn nan aspè entèlektyèl mwen, se enfliyans la revolisyon ayisyèn nan dyaspora afriken an. E nan liv sa, sa ki te motive mwen vrèman, e mwen eseye envestige, eksplore nan ki fason, nan ki manyè la revolisyon ayisyèn enfliyanse, pa egzanp, des auteurs américains. E paske revolisyon ayisyèn te gen anpil enfliyans, sitou nan tan esklavaj Ozetazini, kote ke esklav ameriken yo, yo te enfliyanse pa la revolisyon ayisyèn, Toussaint Louverture premyèman, epi tou ke yo enspire pou yo ka chache libète. Ke se koz, e youn nan rezon ke tout tan tout moun ap di ke wi, nou fè pati e nou kontribye anpil nan libète anpil moun nwa k ap viv jodi a. Pa vre? Wi, non, non, wi, se sa egzakteman, paske non sèlman nan Ozetazini, la revolisyon ayisyèn kontribye tou nan liberasyon pèp nan Latin America. Tout Amerika, pa egzanp, Ayiti ede Venezuela, Ayiti ede Bolivar, bay resous militè, bay lajan pou peyi sa yo ki te sou pouvwa kolonyal libere. So, nan liv la, nou eseye, nou trete des auteurs an patikilye kòm Langston Hughes, se te yon otè, ekriven, powèt ameriken. Se te bon zanmi Jacques Roumain. Jacques Roumain, yon powèt ayisyen. Yon powèt ayisyen, vwala, vwala. Ayisyen. E se Langston Hughes menm ki tradui Gouverneur de la Rosée and Masters of the Dew an anglè. So nou gen Langston Hughes la egzamine wòl la revolisyon ayisyèn sou black diaspora. Epi tou ke nou gen yon chapit sou Frederick Douglass, ki te sèvi kòm yon minis nan 19èm syèk an Ayiti. E li menm tou, li itilize la revolisyon ayisyèn. pou pale de la fierté ras nwa. Vwala, vwala. Epi tou ke pou li kapab konbat le racisme. Vwala, vwala. Dezyèm liv ou an, se De Toussaint à Price-Mars, Rhétorique, race et religion nan panse ayisyèn. An nou fè yon ti diskisyon sou sa. Wi, liv sa se liv favori mwen. Alò, fò m di w ke premye liv la m achte l, men m poko li l non. Men m ap li l, m ap li tou de. W ap gentan, w ap gentan. Wi. Bon, nan premye liv la, nou eseye chache kòman otè, entèlektyèl a leksteryè d'Ayiti reflechi sou la revolisyon ayisyèn. Nan dezyèm liv lan, sa ki plis konsène nou, se kòman dè zotè ayisyen, dè zekriven ayisyen, kòman, nou kòmanse avèk Toussaint Louverture, kote ke mwen rele le premye entèlektyèl ayisyen. Ayisyen, vwala. Wi. Nou kòmanse avèk Toussaint Louverture e nou egzamine lèt ke Toussaint Louverture ekri. Nou egzamine ide ke li eksprime atravè lèt sa yo. Epi tou ke nou gen Anténor Firmin, ok, nan 19èm syèk, epi nou gen Jean Price-Mars, nou gen Jacques Roumain. So nou gen kat mesye ki fondamantal nan la panse ayisyèn, ok? Or, natirèlman, nou gen dè entèlektyèl fanm ayisyèn ki kontribye nan istwa entèlektyèl ayisyen. So, sa ke nou eseye fè nan liv sa a, nou eksplore, nou envestige dè zide santral, tankou ke relijyon, ras, retorik, e la fierté noire, Ayiti, kontribisyon ayisyen nan endepandans, sa nou rele an anglè universal emancipation, ok? So, nou eseye fè sa. Men sa ki, agiman ke mwen prezante nan liv sa, se ke nou montre ke le pèp ayisyen, depi nan tan kolonyal, nou kòmanse avèk Toussaint Louverture, etabli sa ke nou rele yon istwa entèlektyèl. Ok, sa ke nou vle di lan, se ke nou pwodui dè zèv ke moun dwe konsilte, Trè enpòtan. Trè enpòtan, ki distenge nou, ok, paske ou pa tande pale de bagay sa yo sou Ayiti, se toujou dè zimaj negatif. Sa k pa bon yo, sa k pa bon yo. Vwala, vwala. Donk, pwofesè Joseph, nan klas ou an, èske ou gen elèv ayisyen? Paske bagay sa yo enpòtan pou timoun nou yo k ap grandi Ozetazini jodi an. Epi kèlke paran tou ki pa konnen istwa Dayiti. Paske mwen menm jiska prezan, paske m vin isi a yon jèn aj, gen anpil bagay ke lè m kite Ayiti, gen anpil bagay ke m pa t konnen. So m toujou, e sa fasine m anpil, tande w k ap pale la jodi an, e lòt moun tou, lòt istoryen k ap pale de sa k te pase ann Ayiti, mwen wè enpòtans ke revolisyon ayisyèn nan genyen dan lemonn. Elèv ki nan klas ou yo, an nou di, anvan nou kòmanse, bon, e popilasyon ayisyen an, konbyen elèv ou wè ki genyen nan kolèj lan, ki nan klas ou, e èske w ankouraje yo pou yo li liv sa yo? Wi, bon, nan klas ke nou ansenye, nou toujou gen elèv ayisyen ki pran kou ansanm avè nou. Pa egzanp, kounye la, m ap ansenye yon kou sou la littérature e mwen gen plizyè otè, elèv ayisyen. Epi tou ke youn nan tèks ke n ap li a, se yon tèks ki ekri pa Jacques Roumain, gouverneur de la Rosée. E apati de tèks sa a, nou itilize tèks sa a kòm yon resous fondamantal pou kapab entwodui non sèlman elèv ayisyen ke nou gen nan klas lan, epi tou elèv etranje ameriken de istwa Ayiti, de literati ayisyèn. Paske gen yon koneksyon la antre la littérature et l'histoire. Et l'histoire, voilà. Wi, nou gen yon bon gwoup elèv ayisyen nan kolèj lan, men fason ke kolèj lan kategorize yo, pa egzanp, ke yo mete tout elèv nwa ansanm. Ansanm. Men popilasyon ayisyèn nan trè gran. E nou fè dè aktivite pou yo kapab ede yo konprann notre histoire epi notre culture. Ok. E m aksantye sa anpil nan klas mwen. Non, li trè enpòtan, paske lè timoun yo ap grandi, sitou timoun ayisyen, pafwa yo pa konnen istwa yo, li enpòtan jodi an pou toujou kontinye, you know, ankouraje jan de bagay sa yo. Fè timoun yo patisipe nan klib ki genyen nan lekòl, nan klib ayisyen. An palan de sa, nou konnen gon klib kiltirèl ayisyen nan kolèj lan. Nou fè plizyè aktivite, nou gen Paul Sanchez ki toujou la ansanm avèk nou, e mwen menm tou. pou n patisipe nan aktivite ke n ap fè. E pale nou de klib sa a, e patisipasyon pa ou menm, wòl ke w jwe nan klib kiltirèl ayisyen sa a nan kolèj la. Wi, bon, nou gen yon klib ayisyen ke yo rele Haitian Culture Club an lang anglè, ki vrèman, nou se yon prezans enpòtan nan kolèj lan, kominote kolèj lan. Youn nan prensipal objektif klib lan, se pou kapab ekspoze, ok, ekspoze vizibman la kilti ayisyèn. E nou, kòman nou fè sa? Well, nou òganize des activités culturelles, tankou ke ane dènyè, nou pran anpil gwoup etidyan, nou toujou ale nan jounen ansanm avè yo, n ale avè yo nan Little Haiti, Miami, kote ke yo aprann de la culture haïtienne. E bon, dènye fwa ke n ale la, nou twouve yon dansez pwofesyonèl ki aprann elèv yo kòman pou yo kapab danse folklò Ayiti. E menm mwen, m te fè yon ti danse. So, sa te pase trè byen. Lòt aktivite ke nou fè, pa egzanp, nan chak moman istorik nan istwa Dayiti, nou eseye òganize dè evènman pou kapab eksprime kilti an, ede elèv yo, sitou nou gen anpil elèv ki pa konnen, familyarize yo avèk listwa Ayiti, kilti ayisyèn, e klèb lan sèvi kòm yon, kòman m te ka di sa, yon sòt de medyatè pou kapab pase mesaj sa a, pou nou kapab selebre, se yon sòt de selebrasyon la kilti ayisyèn, epi ke, kòm mwen di, prezans nou, nou gen yon prezans ki trè enpòtan. Trè enpòtan nan kominote a. Si talè ou sot mansyone fyète ayisyèn, mwen menm mwen toujou di moun, m se yon timoun ki trè fyè d'être haïtienne. Mwen fyè de peyi m, mwen fyè de kote m soti, e kèlkeswa kote m ye, m toujou di l. Gen timoun k ap viv isit, petèt, alò pa timoun isit sèlman, ki an Ayiti tou, ki, e kan mwen di w ke mwen, m ale an Ayiti anpil, mwen gen yon òfelina ke m an chaj, ke marenn mwen te mouri, ke m ap òganize an Ayiti kounye an, se mwen menm avèk kouzen m ki responsab li. W ap wè gen timoun ki andedan òfelina an Ayiti, ou tande lè y ap pale, yo di w ke yo pa, se kòmsi w wè yo pa renmen tèt yo, oubyen yo pa kontan e de, alò se akoz de petèt sistèm ke nou gen an Ayiti an, sa ka fèt ke w wè timoun yo pa kontan de ke yo ayisyen, gen pafwa gen moun ki pa menm vle di ke yo ayisyen. Nan travay ke w fè, you know, e èske w rankontre, èske w wè gen elèv oubyen gen lòt moun ou wè petèt ki pa, akoz ki pa gen fyète sa, ou wè ki pa vle di ke yo ayisyen, paske m tande sa ase souvan. E kòman nou menm, ou menm, ou rechèchè, ou ekriven, yon pwofesè ki fyè ke d'être haïtien, kisa w te kapab di elèv sa yo oubyen lòt moun sa yo? Wi, nou rankontre, bon, nou gen yon gwoup moun tankou etidyan, pa egzanp, ke sa yo ki fè isi an, epi sa yo ki vini Ayiti, Ozetazini, pa egzanp, a yon laj ki trè jèn, avan adolesan. Nou gen yon sòt de pwoblèm idantite. Idantite akoz de imaj ki pwojte, imaj negatif ki pwojte nan medya. E pa konsekan, moun sa yo, etidyan sa yo, yo pa gon fyète pou ka di sa ayisyen, ayisyen oubyen ayisyèn ke yo ye. Mwen rankontre anpil nan yo. Men mwen menm ke kontribisyon nou, se ke se pou kapab ede gwoup moun sa yo, ayisyen yo, a kiltive yon lòt imaj pozitif, panse diferan. Paske pwoblèm nan, yon pwoblèm mantalite tou. E mwen menm ke kòm yon pwofesè, epi kòm yon advisor Haitian Culture Club, sa ke nou eseye fè, nou eseye ale nan listwa. Paske istwa enpòtan. Enpòtan. Trè enpòtan, trè enpòtan. Pou ke elèv nou yo aprann de istwa nou, de moun sa yo tankou Jean Price-Mars, Toussaint Louverture, Anténor Firmin, Edwidge Danticat, Myriam Chancy, tout ki kontribisyon moun sa yo fè, tankou ke Edwidge Danticat, youn nan otè ki pli enpòtan an Amerika. Elèv nou yo pa konnen. Yo pa konnen, vwala. E pandan ke nou ap anseye, mwen, paske mwen anseye literati, mwen tou mete l la, pale de kontribisyon. Vwala. Trè enpòtan. Trè enpòtan. 18 me pral rive la. E nou konnen ke mwa de me, nou kapab di se eritaj mwa ayisyen, eritaj ayisyèn. Kote premye me se fèt travay nou, 18 me se kote ansèt nou yo te goumen pou ba nou drapo libète sa a, ki fè nou moun ke nou ye jodi a. Kisa n ap fè nan kolèj lan? Ki aktivite? Paske m konnen chak ane, gwoup lan toujou òganize yon sòt de aktivite pou fèt drapo an. Kisa n ap fè ane sa a? Bon, ane sa a nou gen yon, nou antisipe yon evènman ki trè grandyoz, premyèman. Evènman pou 18 me, n ap selebre li 16 an. Yon vandredi k ap 16, a 6 è di swa, nan V Building, sa ki rele Kite Center, ok, nan kolèj lan. E nou envite tout kominote ayisyèn nan, epi nou envite vin avè zanmi ou pou kapab vin a patisipe, selebre la culture haïtienne, le drapeau haïtien. Nan evènman sa, nou gen plizyè bagay ke, aktivite ke nou pral fè. Premyèman, n ap gen tanbou, bèl mizik, n ap kòmanse avèk mizik, n ap gen dans. Gran gwoup tanbourinè nan kolèj la, se gwo zafè. Se gwo zafè, gwo bagay, yeah, yeah. Epi tou ke n ap gen dans, epi tou ke n ap gen yon prezantasyon pou sou 10 minit, de ki enpòtans drapo ayisyen, ki senbòl li, ok? Kòman ke, ki relasyon ke li gen avèk drapo a, avèk la fierté haïtienne, epi la culture haïtienne e idantite ayisyèn. Epi tou ke nou gen elèv, epi nou gen pwofesè tou ki pral li powèm. Wè, paske m konnen gon powèm ou pral li, pa vre? Wi, pral li yon powèm an kreyòl, an kreyòl, wi, wi. So nou envite tout moun la, vini a lè, a 6 è, e pa lè ayisyen non. 6 è. Vwala, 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 vwala. Wi, m wè sa enpòtan, travay ke n ap fè nan kominote an. E mwen, e sa k fè m toujou renmen patisipe nan jan de bagay sa yo. E sa k fè m envite w vini, pou vin pale de kilti nou, pale de istwa peyi nou, pou moun ki pa konnen. Paske mwen menm, mwen benefisye de li, m gen ti nyès mwen yo, m ap fè gade show an pou yo kòmanse konprann. E sa istwa peyi nou vle di nan lavi nou, lavi ansèt nou yo ki te mouri pou ban nou libète sa ke nou genyen an. E ann nou gade de nou menm k ap viv bò isi an, ki kontribisyon, ki sa w ta ankouraje, kòman w wè ke jan travay la ap fèt lan, paske pafwa nou bezwen pou nou solidifye nou plis pou nou ka fè travay lan fèt pli byen. Paske lè w gen yon gwoup isit, yon gwoup isit, kote lè nou pa reyini ansanm, pafwa nou yon ti jan manke, an nou ka di nou scattered. Ki kontribisyon, lè w pale de dyaspora ayisyen an k ap viv isit, ki travay ou wè nou ka fè pou nou ede kominote ayisyèn nan isit e sa k ap viv ann Ayiti yo? Mwen, sa m toujou di, mwen toujou ale dan listwa. Paske listwa enpòtan pou mwen. Listwa enpòtan. History matters. Oh wi, wi, wi. Paske lè n ap gade nan tan kolonyal, ok, pou m ka reponn kesyon an, nou gen yon afè de half million slave, Afriken, esklav afriken ki te Sendomeng. Y ap nan soufrans, nan travay di. Men, kisa ki te yo te fè ansanm? Yo mobilize yo, yo mete tèt yo ansanm, malgre te gen diferans. Ok, diferans panse, kisa yo dwe fè. Men, yo mobilize yo ansanm pou yo ka twouve libète. Kòm nou konnen, yo goumen pou 13 an, ok? Jiskaske yo twouve libète an 1804, yo kreye Ayiti ki premye repiblik nwa. Premye repiblik nwa dan lemonn. Se premye peyi dan lemonn ki fonde pa dè esklav. So sa enpòtan, li enpòtan ke pou n ale nan listwa, kòman ke nou wè gran pè nou yo, gran mè nou yo, ki kontribisyon, ki modèl ke yo kite pou nou. E kòm dan le dyaspora isi an, nou pa kapab avanse kòm yon kominote si ke nou pa mete tèt nou ansanm. Li pa enpòtan ke nou dwe panse menm jan, men fò nou kapab compromise. Men gon kote fò nou rive pou nou rankontre ansanm. Vwala. E se konsa ke nou dwe set example pou timoun nou yo. E se konsa ke nou kapab fè diferans Ayiti, nou ka kontribye pou yon Ayiti ki yon nouvèl Ayiti ki briyan, kote ke gen espwa. Vwala. M rete kwè. M rete kwè. M pa konn dènye ki lè w al Ayiti, men Ayiti se yon kote m toujou m ale souvan. Ou konprann, mwen menm, lè m, depi m ap desann avyon an, bon, m santi m lakay mwen, an nou di sa. Wi, m santi m rive lakay mwen. E mwen gen espwa an Ayiti, yon si bèl il ke nou genyen, nou te rele la perle des Antilles, ke nou gen an Ayiti. E m kwè ke nou kapab genyen l ankò. Men avèk, fò nou rete pozitif, fò nou met tèt ansanm pou nou travay ansanm, pou nou kapab kontinye fè travay la mache. Alò, gen moun ki panse, gen moun ki kapab di, men kòman m ka fè sa? Pafwa gen moun ki ka di, men kisa nou ka fè an Ayiti? Paske lè w gade Ayiti, se kòmsi yo pa vle yo vini. Gen moun ki di w yo pa vle dyaspora an Ayiti. Èske w panse ke se sa li ye vrèman? Èske yo pa vle, kòmsi w wè gen ide kòmsi yo pa ta renmen dyaspora vin patisipe nan sa k ap fèt an Ayiti an? M pa kwè sa se pwoblèm lan. M panse ke dyaspora ayisyen dwe moutre moun Ayiti ke yo renmen peyi yo, menm jan ke moun Ayiti renmen peyi yo. E kòman ke w kapab fè sa? Pa sèlman pale, men fò ke ou ka fè de kontribisyon, fò ka sèvi, fò ka sèvi, fò kapab ede, pa egzanp, nou konnen Ayiti, nou gen pwoblèm edikasyon, ok, si se liv ke ou ka achte, si ou ka kontribye avèk bibliyotèk ki deja Ayiti, si se yon kou ke ou ka fè nan vakans, ou nou menm ki enfimyè, ki doktè, ay bay kout men. Se tout bagay sa yo ki moutre pèp ayisyen Ayiti ke moun deyò a, nou deyò a, nou kyè, nou vle yon lòt Ayiti. E pa sèlman pale. Vwala. Kòm mwen di w, mwen gen yon òfelina an Ayiti ke mwen an chaj ansanm avèk li. Mwen espere ke yon jou m kapab, ou ka al Ayiti ansanm avè m. M ta renmen w fè yon kou distwa pou timoun yo. Paske byen ke w wè timoun yo ap etidye istwa d'Ayiti an Ayiti, wi. Men se kòmsi, jan nou fè an Ayiti an, yo fè nou resite pa kè, nou etidye leson yo pa kè, men ou wè vrèman timoun yo di, bon, ok, kisa n ap aprann de sa nou sot li la? Isi, nou pale de critical thinking, kòmsi nou bezwen de critical thinkers an Ayiti pou timoun yo panse an deyò de jis vrèman e li yon pakèt bagay, al regurgite yo ba yon pwofesè, men vrèman kisa nou tire, sa timoun yo tire de sa yo pral fè an. Yon dènye mo. Wi, men sa w di a li trè enpòtan, paske critical thinking, jan ke li di an, li kontribye avèk fiti nou. Ok? E a fiti nou, kòman, ki kontribisyon ke nou dwe fè kòm yon nou, nan nouvèl jenerasyon sa a, ok? E fason ke nou kapab fè sa, se atake edikasyon, se rekonstwi fason ke ansèyman, metòd ki gen 100 tan n ap itilize. Menm bagay. Menm bagay la. Wi, fò nou chanje. Wi, wi. Fò nou grandi pase bagay sa yo. Egzakteman. Sa se yon lòt mantalite. E nou swete sa avèk, dans le diaspora, avèk moun ki edikatè, moun ki nan ansèyman, kapab ofri sèvis yo, ofri resous yo, ale Ayiti, al ede. Vwala. Ok? Vwala. Mwen menm kòm enfimyè, kòm m ap di w lè tranbleman de tè lan, m ale ann Ayiti prèske chak 3 fwa oubyen 4 fwa pa ane. Mwen wè bezwen ki te genyen, sitou nan zafè lang. Kote nou genyen dè Ameriken, alò w ap gade moun sa yo ki kite isit vrèman, k al Ayiti, alò bon, nou kapab di tout moun gen rezon k fè yo ale. Men mwen menm mwen apresye lefè gen anpil moun sa yo ki kite isit, yo mete pafwa lavi yo an danje, si w rete w byen gade, k al Ayiti, k al ede Ayisyen. Men sa m te remake, sè ke nan langaj, nan lang lan, paske lè w gade anpil moun ki pa pale kreyòl, k ape trete yon seri de Ayisyen, pafwa gen de dyagnoz, gen de bagay yo di, ou wè vrèman ki pa, se pa sa l ye. Donk, se la a nou menm Ayisyen enpòtan, paske nou konn kilti lan, nou konn lang lan, nou menm nou ka kontribye plis nan sa k ap fèt lan. Wi, ane dènyè nan mwa jiyè, m te gen chans ale avèk Ayiti, avèk yon legliz, avèk yon gwoup misyonè, nou te gen doktè, nou te gen enfimyè. Egzakteman sa ke w ap di an, pwoblèm lang, pwoblèm tradiksyon, sa se yon pwoblèm. Mwen menm ke wòl ke m te jwe, m te tradui. M fè 7 jou m ap tradui, epi ke m pa doktè medikal, men m eseye avèk sa ke m konprann. E sa ke nou bezwen, nou bezwen plis Ayisyen, pwofesyonèl ayisyen ki nan dyaspora pou ka bay talan, itilize skills ke yo genyen. Men m toujou di zanmi mwen yo sa, ok? Nou pa kapab ret tann se moun deyò pou ap fè pou nou. Toutan. Non sèlman ke nou konprann kilti an, nou konprann dinamik ayisyen. Nou pale lang nan. Nou pale lang yo. Vwala. Se nou pou fè diferans nan peyi nou. Se nou pou ki fè diferans. Epi nou menm nou ka envite moun. Vwala. Deyò, etranje, pou ka ede nou. Men pa moun etranje pou ki kapab envite nou nan travay la. Vwala. Trè enpòtan sa w di an, Doktè Joseph. E bon, mwen di w mèsi. E nou gen yon lòt minit, ou kapab di yon dènye mo anvan ke mwen close pou n ale. E Jis kisa w ta renmen di kominote? M konnen, dayè w ap tann tout moun le 16 me apati de 6 è nan Building V nan Kite Center a ki nan kolèj lan pou nou vin fete fèt drapo nou. Kisa w ta renmen di kominote a anvan n ale? Wi, sa ke m ta renmen di la kominote ayisyèn isi an, se ke an nou kontinye mete tèt nou ansanm, an nou repare imaj nou, fò nou kapab kolabore pou nou kapab sipòte sa ki gen bezwen an, ou konprann? Epi tou ke se konsa ke nou kapab kreye yon nouvèl jenerasyon, nou kapab kreye yon lòt Ayiti ki pou timoun nou yo. E se pa sèlman an Ayiti non, sa w di an. Nou bezwen kòmanse la nan kominote kote n ap viv la. Wi, se la ke nou kòmanse, se la nou dwe kòmanse. La kote n ap viv lan, ou wè nou bezwen. Pou nou ka gen tèt ansanm. Vwala. E nou genyen, e w ap gade men gen Haitian Advisory Council lan ki fòme depi prèske 4 an, kote jiskaprezan n ap eseye wè kòman nou kapab regwoupe plis Ayisyen ki pou vin patisipe. Kounye a, Haitian Advisory Council lan, kòm tout moun konnen, se yon gwoup ke nou menm Ayisyen, nou se volontè, e ki bay tan nou, e pou vin patisipe, chita kote nou fè de reyinyon, nou pale de sa k ap fèt e nan kominote an, kòman nou kapab ede paran yo avèk timoun yo nan lekòl, pwoblèm ki genyen. E lè m di w sa, gen anpil pwoblèm, paske gen plizyè paran ki rele m, timoun yo pa ka fè devwa lekòl, timoun yo pa al lekòl, yo pa pase, genyen timoun ki p ap gradye. Donk, tout jan de bagay sa yo, se yon kote kote n ap ankouraje kominote ayisyèn nan vin chita ansanm avèk nou, kote pou nou wè nou ka met tèt nou ansanm pou nou sove jenerasyon timoun nou yo demen si Dye ve. Paske opòtinite yo la, sa w di. Opòtinite yo la, nou jis bezwen pou nou regwoupe nou, mete tèt nou ansanm jan w sot di an, kote pou nou kapab ede timoun yo avanse, soti dèzòm, dè sitwayen, kòm ou menm. E sa k fè m toujou chèche jan de moun sa yo vini pou timoun yo wè, a, nou gen yon gwo Doktè Joseph nan kominote an k ap pale nou de bèl istwa peyi nou. E lòt moun nan kominote an tou k ap fè travay. Doktè Joseph, mwen di w mèsi ke w pran tan w. M konnen w sot fè yon klas, ou pran tan w vin la maten an, e m konnen w pral tounen, w pral anseye yon lòt klas ankò. M vrèman apresye ke w vini maten an pou pale nou de peyi nou. E kòm mwen di w, nou poko fini non. W ap retounen ankò pou nou kapab kontinye seri de diskisyon sa a, paske mwen kwè ke li enpòtan. Mèsi anpil Maggie, m te pote yon liv pou ou, kòm kado. Ah, mèsi. Sa se dezyèm liv lan? Dezyèm liv lan. M poko menm li premye a, m gen dezyèm lan. Dakò. Mèsi bokou. Mèsi. E nou di w mèsi, ou menm ki te pran tan w pou te tande Doktè Joseph ki sot ban nou bèl kòmansman rale sa a sou istwa Dayiti e kòman ke nou menm k ap viv nan kominote an kapab e patisipe nan sa k ap fèt lan pou nou ede Ayiti vin yon peyi meyè isi nan Sent Lisi e an Ayiti. E pa bliye, vandredi 16 me 2014, apati de 6 è, nan Kite Center an, ki nan kolèj lan, nan V Building, gwoup an Klèb Kiltirèl Ayisyen an pral selebre fèt drapo nou. N ap tann tout moun vin a zanmi w, ke l ayisyen, ke l ameriken, nou bezwen lòt moun wè sa n ap fè, wè kisa ke Klèb Kiltirèl Ayisyen an ka pote nan kominote an. Donk, ankò, mwen di w mèsi dèske w te pran tan w pou te tande nou. Mwen espere ke w rejwenn nou pou lòt emisyon de Sa k Pase Sent Lisi. Orevwa.